Men dosye la, men dosye mwen. Madam, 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 sa w pral fè, sa w pral fè, sa w pral fè? Sa w genyen, mesye? Salye m ap salye w, madam, salye m ap salye w, wi. Salye w ap salye w, bon, je bon sou mwen konsa. Men non, pa ka pran yon enstitisyon, ou wè gen moun, mwen kanpe devan pou granmesi m kanpe, mwen konn poukisa m kanpe la. Ah! Ki ayisyen fè mimi konsa? Non, se ou m pa konprann. Ensekirite a koz ou pa fè moun konfyans konsa, ou pa fè m, ou pa konnen mèt Jerry, mande tout anndan mwen. Pa gen dosye k bloke la, m pa ka bloke la. Pa gen dosye la. Si w vle la, si w vle la, nan 30 minit la. Nan 30 minit la, sa w bezwen m ba ou l. Nan 30 minit la, m bezwen. Mesye, sa m bezwen m konnen. Kisa w vin chèche? Kòman kisa m vin chèche a? Èske pon pyès ou bezwen? Gad jan mesye a kenbe men m. Èske sa, e mwen k pou ta pa w, wi. E mwen k pou ta pa w, m pa pa w. Men se sa, e mwen k pou ta pa w, wi. Bagay yo ka alenvès. Yon de biwo m ta sipoze la, men m vle itil nou, wi. Sa k fè w kanpe la sou lè cho sa la? Avèk kòd sa k prèske trangle w la la, sa k fè w kanpe la? Ou mèt ale. Bon moun san edikasyon. M ta vini. Ou pa konnen m ap kenbe menm, ou pa konnen m ap kenbe menm. Talè m te rele anmwe pou ou la. Anmwe, anmwe kisa? Yo t ap arete w. Yo t ap arete w la. Nou menm ki kanpe la m pa senp. Yo t ap arete w. Gen sekirite pou sa la. Mwen t ale. Fèste. W ap chache ede moun nan. W ap chache ede moun nan wè ti byen w te ka fè pou moun nan. L ap fè, l ap fè. Menm yon bon fransè li pa konn, menm dwa l li pa konn. Al bay yo bon sou li anndan. Ba yo bon sou anndan. Al bay yo bon. Bon sou. Ban m met yon ti prestans. Ti chéri, ti chéri, bonswa, bonswa. Salut, monsieur. Ou anfòm la? Wi. E pa, bon, n ap pase, nou bezwen sèvis sa, n ap pase. Moun la disponib pou ba nou sèvis sa, epi w ap pase san pase de moun. Ou pa konn yon bonswa ka delivre w? Bonswa. Sa k pase? Kisa w pral fè la? Ou gen pyès wi. Nan 30 minit m ap ba ou l, ou gen, hein? Non, pou ki bagay de pyès w ap pale? Èske se pa anndan w ap antre pou al pran sèvis? Non, mesye, se nan wout mwen prale. Ki bagay sa? Bon, nou prèske asele moun nan lari a. Kisa se? An, ofri yon sèvis ase m ap asele w? Non, m pa konprann ou, pa reponn. Madam, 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 un peu de respect, un peu de respect, un peu de respect, un peu de respect, un peu de respect. Moun tankou m yo, moun tankou m yo, moun pa manke yo respè de fò mèt ale. Oh non! Moun tankou m yo. Enposib! Enposib! Kisa w t ap jere? Enposib! Èske se pa pyès? E pou papye w vin chache? M pa vin chache papye, m pa vin chache anyen, ban m vag! Ban m van! Men al fè wout ou non madam. Men ap jere yon bagay, w ap jere yon bagay w ap fè sa. Moun nan bezwen yon bagay. Festi. Bon, l pral bay yo bon sou li anndan la.